Bon, gwo salitasyon pou menm k ap gade videyo sa. Non pa m se Bernard Legrand Premier pou tout moun ki konnen l e pou tout moun ki pa konnen l se toujou menm non an. Se yon sèl non an pou tout moun. Donk rapidman jodi an la videyo ke nou pote pou ou an se yon videyo ki pale sou kesyon de Vipsei Saints. Kesyon gen dwa poze, Bernard Legrand Premier, kisa Vipsei Saints lan vle di? Fè m konprann non. E m pral esplike w. Vipsei Saints e videyo sa, n ap pale w de Vipsei Saints e n ap pale w de VP Mew tou. Sa vle di nan yon sèl videyo n ap pote 2 eksplikasyon sa yo pou ou, e ou pral konnen kisa Vipsei Saints lan vle di. Ou menm ki pa t ko konnen sa k rele aktivasyon, m panse w te gade videyo ke m te poste avan an, ki pale de kesyon kòman ou kapab aktive. Donk, e paske w gentan kite stad aktivasyon an, ki fè kounye a ou kapab kòmanse rantre nan stad Vipsei Saints. Ebyen, lè w kite stad Vipsei Saints lan, ebyen, ou kapab rantre nan stad VP e Mew. Donk, talè nou pral tonbe sou sa. Men dabò, w ap gade la, Bernard Legrand premye. Donk, sa se nan eskritò Loviltò pa m nan m antre pou m moutre w yon bagay. W ap gade la, w ap wè PMIN. Sa vle di sa se pwen ke mwen menm mwen fè pou kont pa m. Konprann? Donk, pwen ke mwen fè pou kont pa m nan, ebyen, li vini ozanviwon 2015,35 pwen. Sa vle di m fè plis ke 2000 pwen mwen menm. Tandike m se yon lidè nan konpayi an. M te gen dwa di ok, m pa bezwen fè pwen. Men m deside fè pwen, m deside vann, m deside mete pwodui nan men kliyan yo. Paske kòb pa konn twòp. Tant ke w ka fè plis kòb li ankò mye. Konpayi an peye m bonis mwen. Men si kliyan yo vle pwodui, m ba yo pwodui tou. Se sa k pase, sa vle di m vann kliyan yo pwodui, kliyan yo ap ban m kòb, epi konpayi an ap peye m bonis paske mwen m gon ekip ke mwen m ap dirije. Ok? Donk se sa. Alò, ann vanse. Donk, kounye a, ki sa k rele Vip 600? Premye bagay m ap montre w, sa k fè m montre w Vip 2000 lan. Pou m montre w ke si tout fwa mwen menm mwen fè l, ou ka fè l tou. Donk, n ap pale de Vip 600, ki se yon jwèt. Ou pral wè kòman l trè senp pou w fè l. Konprann? Ou pral wè kòman l trè senp. Donk, Vip 600 pwen, donk, lè yo pale w de Vip 600, sa w bezwen konnen, se 600 pwen ke yo rele Vip 600. Sa vle di depi w fè 600 pwen pou pi piti, yo rele w Vip, sa n te ka rele VIP an. An pòtigè yo rele l VIP, ebyen an fransè oubyen, an n di an anglè yo rele l VIP. Ok? Donk, yon moun ki fè 600 pwen, yo rele l Vip 600, ebyen yon moun ki fè 1000 pwen, yo rele l VP 1000. An n di mwen menm ki fè 2000 pwen, yo t ap rele m VP 2000, ok, an pòtigè. Donk kounye a la, an n rete nan 600 pwen an. Kòman w fè 600 pwen? Premye bagay ou gen dwa poze kesyon, konbyen kòb m ap bezwen m fè 600 pwen? Rapidman, m ap fè kalkil lan la pou ou la. Pou w fè 600 pwen, w ap bezwen ozanviwon 1410 reais. Ozanviwon, li ka plis, li ka mwens. Men li gen plis chans pou li mwens, ok? Kounye a la, Bernard, Kòman w ap fè achte pou 1410 reais pwodui an? Ou pa oblije achte yon sèl fwa, se sa pou w konnen. Ou pa oblije achte yon sèl fwa. Ou gen dwa achte, pa egzanp, pou 200 reais jodi an, ou achte, ou konprann, yon ti bagay aprè. Sof ke sa k pase, lè n ap pale de vip 600 oubyen vip tèl, tèl pwen, y ap pale w de kantite pwen an nan sèl mwa a. Sa vle di nan menm mwa. Sa vle di ke nan yon sans, ann di, pa egzanp, aktyèlman la m ap grave videyo a la, nou nan mwa avril. Donk, si yo di w pou w ta fè vip 600, ebyen yo mande pou w ta fè l nan mwa avril lan, se ke w ap kòmanse depi premye avril jiska 30 avril. Donk, se ke ou te gen dwa fè 50 pwen, 100 pwen, 200 pwen, jiskaske w rive 600 pwen. Chak lè w achte l ba w yon ti pwen, l ba w yon ti pwen, jiskaske ou rive, ebyen, fè vip 600 lan ki se 600 pwen o total. Sa vle di jiskaske w achte pou ozanviwon 1410 reais lan. Donk, mwen menm ki fè vip 2015 sa, m pa t fè l yon sèl kou. Se detanzantan m achte pwodui, detanzantan kliyan mande m pwodui, m achte m ba yo, ebyen ki fè ke m rive nan VP 2000. Ok? Donk ou menm, si m fè l, ou ka fè l tou. Se yon bagay ki trè senp. Si m fè l, ebyen ou menm ou ka fè l tou. Kounye a la, kesyon ap poze. Ok Bernard, dabò ban m moutre w yon bagay. Ban m moutre w, wè. Gade byen wi. Nou nan avril 2023. Sa vle di ke pwen sa m moutre w la la, se pou mwa davril 2023 ke m moutre w pwen sa, ok? Donk, se ke nan mwa mas la m te fè plis ke 1000 pwen, nan mwa avril la m fè plis ke 2000 pwen, ok? Donk, e la, mwa a poko fèmen, donk nou fèk kare fè pwen toujou. Jis moutre w ke nan mwa me an, se yon mwa ke fèt dè mè, enben gen plis pwen k pral tonbe toujou. Donk, ou menm, ou ka fè l tou, m vin senplifye l pou ou. Ok, Bernard, kòman m fè 600 pwen an? Ou moutre m konbyen kòb, ou di m deja konbyen kòb m ap bezwen m fè 600 pwen, kounye a la, men w poko di m, e, kòman m ap fè pou m fè 600 pwen. Premye bagay m ap di w, vip 600 pwen, ann imajine pou w wè, nan antrepriz lan, m panse ke depi lè ke w t ap tande plan konpayi an, gen moun ki te gen dwa di w sa. Si w vann on grenn pafen pa jou pandan 30 jou, sa vle di w ta vann 30 pafen pandan yon mwa, w ap fè plis ke 2000 reais benefis. Donk, pou w fè plis ke 2000 reais benefis, sa vle di fòk ou ta vann ozanviwon 4000 reais. Paske lè w ap vann pou 4000 reais, enben 2000 reais ap pou manman lajan, 2000 reais ap pou benefis. Men, ou pa bezwen enkyete w pou kesyon 2 milya mwen laj 2 milya, ou jis bezwen konnen w ap vann 30 pafen pou pi piti pandan on mwa. Donk 30 pafen sa, si w vann on grenn pa jou, chak jou, li ba w, ou bay on grenn, ou bay on grenn, enben l ap ba w 30. Tandike w ka vann 30 pafen sa nan 15 jou. Paske si chak jou ou vann 2, enben pandan 15 jou ou vann 30 pafen. E la n ap pale de sèlman de pafen. Tandike nan antrepriz lan, nou gen chanpou, nou gen deodoran, nou gen plis ke 300 tip de pwodui. Nou gen makiyaj, nou gen pwodui moun k ap fè spò. Donk, ann imajine, si toutfwa ou ta vann 30 pafen sa, sa vle di chak jou ou ta vann yon grenn, ebyen w ap fè plis ke 600 pwen an. Paske w ap gentan fè plis ke, w ap gentan fè plis ke 2000 AS benefis. Donk, piske w fè plis ke 2000 AS benefis, sa vle di ke w gentan fè plis ke 600 pwen. Paske pou w ta fè 600 pwen, ebyen ou t ap fè ozanviwon 1400 AS benefis. Donk, kounye a la, si nan yon antrepriz, yo di w ke w ka fè plis ke 2000 AS benefis, ebyen, m panse ke ou t ap renmen fè plis ke 2000 reais lan. Ebyen, sa pou w konnen, si w achte pou 1000 reais, ou ka fè jiska 1000 reais benefis. Si w achte pou 2000 reais, ou ka fè jiska 2000 reais benefis. Si w achte pou 10 000 reais, ou ka fè jiska 10 000 reais benefis. Sof ke sa pou w konnen, ou pa oblije achte pou 10 000 reais nan yon sèl kou. Ou ka achte 10 000 reais la, pa egzanp, ann di de premye nan mwa a, jiska dènye jou nan mwa a. Ou ka achte pou 20 000 reais nan de premye nan mwa a, jiska dènye jou nan mwa a. Gen moun pa mwa ki vann pou plis ke 30 000 reais. Donk, yon moun k ap vann pou plis ke 30 000 reais, ebyen moun sa, ban m montre w konbyen pwen l fè. Konprann? Moun sa, ban m montre w konbyen pwen l fè. Se yon moun ki fè plis ke 12 000 pwen. Ou tande? Plis ke 12 000 pwen. Donk, mwen menm la, pa egzanp, ki fè, ann di ki fè 2015.35 sa, ebyen, mwen menm, ann mete l konsa, ebyen, m achte pou plis ke 4600 reais pwodui. Konprann? Donk, se ke ann imajine yon moun k achte pou plis ke 4600 reais pwodui, se ke l fè plis ke 4600 reais benefis. Ou wè diferans lan? Donk, se ke sèlman nan benefis m fè plis ke 4000 reais. Donk, ou menm kounye a la ki vle fè kòb, ebyen kounye a kale je w pou fè kòb. Paske si m achte pou 4000 reais, m ap fè 4000 reais. Si m achte pou 2000, m ap fè pou 2000. Donk, ou menm, dèfwa k achte 3 grenn pafen, k di, mezanmi, gade tout pafen m gen lakay mwen k poko vann. E paske w poko konnen kote kòb la ye. Paske si w te vle fè kòb, e lòt bagay ki trè enpòtan m ap di w, pa konsantre w sou sèlman Ayisyen. Pwodui yo kapab vann avèk tout moun. Chinwa, Japonè, Arab, Alman, Afriken, Ayisyen, Brezilyen, nenpòt nasyon moun nan ye, depi l gen kòb li ka achte pwodui, vann li pwodui. E pa pou san rezon, aktyèlman antrepriz nan, nan mwa avril 2023, m ap pale avè w la la, antrepriz nan nan 8 peyi, Brezil, Ekwatè, Kolonbi, Pewou, Bolivi, Paragwe, Chili, Meksik. Donk, nou nan gentan nan 8 peyi, aktyèlman la, ebyen, n ap planifye pou 3 lòt peyi, Etazini, Irigwe epi Pòtigal. Donk, anvan ane 2023 a fini, n ap gentan nan 3 peyi sa yo. Donk, ou menm, Ou menm, pa bliye, mete pwodui nan men kliyan yo, youn nan bagay m toujou renmen di. Mete pwodui nan men kliyan yo pou kliyan yo kapab mete lajan nan men w, oke? E lè sa, lajan, tout moun renmen lajan. Mwen, m renmen lajan, m pa konn si w pa renmen, m pa konn si w renmen l, men m renmen l anpil. Donk, si w renmen lajan, enben, kliyan yo renmen pwodui. Met pwodui nan men kliyan yo, y ap ba w lajan, oke? Donk, si li trè senp. Lòt bagay ankò ki trè enpòtan m ap fè w konnen. Kounye a la, m panse ke w ta renmen bate Diamantch, pa vre? Pou w bate Diamantch, w ap bezwen ozanviwon 50 000 pwen. Ann imajine ke ou ta gen 83 moun nan ekip ou an sèlman. M pral montre w ki enpòtans ki genyen non sèlman lè w fè VIP 600 lan ou menm e ou envite lòt moun, ou moutre lòt moun ki nan ekip ou yo pou fè VIP 600 lan tou. Sa k pase? Tout moun ap fè kòb. Piske tout moun ap fè kòb, tout moun kontan. M pral montre w yon bagay. Si w gen 83 moun nan ekip ou an, chak moun sa yo ta fè 600 pwen. Sa vle di kisa? Piske chak moun sa yo fè 600 pwen, enben chak moun sa yo fè plis ke 1400 reais benefis. Anplis de kòb travay yo, tout moun ap kontan. Ou konprann? Tout moun gen kòb nan pòch yo, tout moun ap kontan. Imajine yon moun ap touche 2000 reais nan travay li, epi l gen 1400 reais kòm benefis. 2000 plis 1400, ba w 3400. Li kontan, li gon bèl ti kòb nan men l. Moun sa a, dèfwa, li p ap bezwen pran wout pou l al Etazini. Ann di si moun nan Etazini tou, lè konsa li gen ti kòb nan men l. Ou konprann? Anplis de kòb, paske trè pwochènman m pral rantre Etazini, donk moun sa a ap ka vann pwodui Etazini tou. Ann ale. Si w gen 83 moun nan ekip ou, chak moun sa yo fè 600 pwen, ebyen lè w fè 83 pa 600 pwen, li ba w 49 800. Ann di ou menm, paske ou gen 83 moun nan ekip ou, nou pa pale de ou menm. Ou menm pral fè 84èm moun nan. Ebyen, ann di ou menm ou fè 600 pwen pa w la, ou fè 50 400 pwen. Donk, avèk 50 000 pwen ou bate Diamant, ebyen 50 400 pwen tou bate Diamant. Ou wè kòman Diamant nan trè senp? Donk, kounye a la, kilè l pral senp konsa? Se lè ke w moutre tout moun nan ekip ou yo pou yo fè kòb tou. Kounye a, piske tout moun ap fè kòb, tout moun kontan, epi gade w, gade w wè tout moun ap pran nivo. Paske pandansetan ou menm, Ou gen, ann di ou gen 83 moun nan ekip ou, 83 moun sa yo tout p ap dirèk avè w. Gen moun k ap anba w, ou konprann? Men tout moun ap achte pwodui, tout moun ap fè kòb. Donk, lè w gen 83 moun k ap fè kòb nan konpayi an pou piti k fè 600 pwen, ebyen lè sa, ou bate dyaman an trè senp e ou bate yon dyaman ki trè solid kote ou ka fè nenpòt 15 000 ASB bonis. Konprann? Anplis de benefis ke w ap fè, ann imajine si w fè 600 pwen, ebyen w ap fè plis ke 1400 reais benefis. Epi ann imajine antrepriz nan ba w yon 15 000 reais. Ou wè konbyen kòb l ap ba w? Ou gen 15 000 plis 1400 ba w 16 400. Pa ta yon bèl ti kòb? Ou wè avantaj ki genyen lè ke ou fè 600 pwen e ou moutre moun ki nan ekip ou yo avantaj ki genyen pou yo fè 600 pwen. Ou gen yon dyaman ki solid, ou gen yon ekip ki solid, tout moun kontan, tout moun ap fè kòb. Bèl bagay. Ou wè sa m di w lan? Kounye a ann ale. Lòt bagay. Kounye a la, ann di ou bezwen bate dyaman. Men w fè VP 1000. Ann di w genyen 49 moun nan ekip ou an k ap fè 1000 pwen. 49 pa 1000, li ba w konbyen? Li ba w 49 000. Sof ke pa bliye gen moun k ap fè 1000 pwen, gen moun k ap fè 1200. Ou konprann? Ann di w ta di pou pi piti, ann travay pou n fè pou pi piti 1000 pwen. Men 49 pa 1000 ba w 49 000 pwen, sa vle di ke gen moun k ap fè plis ke 1000 pwen an. Sa vle di w ap fè plis ke 49 000 pwen. Ann di plis 1000 pwen pa w la w menm. 50 000 pwen kach. Donk 50 000 pwen sa avèk 50 moun sèlman. Ou wè kòman l bèl? Men kounye a la, pa bliye liv sa, m te pale deja de li nan plizyè lòt videyo, men rapidman m ap redi w li. Liv sa, li rele O Poder de Delegar. Liv sa, pa bliye m sot di w talè a, lè ke w fè 600 pwen e w moutre moun nan ekip ou kòman pou w kapab fè 600 pwen. Ou menm ki pa gen tan pou w ta eksplike moun yo kòman pou w kapab fè 600 pwen, ki avantaj li genyen, voye moun ki nan ekip ou vin gade videyo sa, lè sa y ap wè ki avantaj li genyen lè ke w fè 600 pwen an. Y ap wè ou fè plis kòb, y ap wè moun nan ekip ou yo kontan, lè ke yo moutre moun nan ekip yo kòman pou fè VIP 600 tou, y ap wè ke moun nan ekip yo fè kòb, y ap wè yo menm yo kapab pran nivo nan konpayi an pi rapid, e moun nan ekip yo tou ap kapab pran nivo. Paske si ou gon moun anba w, li genyen 2 moun avè l, chak moun sa yo fè 1000 pwen, plis 1000 pwen pa l la, sa gentan ba l 3000 pwen. Donk, piske l gen 3000 pwen, li gentan bate master, e lè sa l gon master ki byen solid. Ann di ke moun sa l ta gen 4 moun anba l, chak moun sa yo fè 1000 pwen, plis 1000 pwen pa l la li menm fè 5000 pwen, li bate plata, e lè sa l gon plata k solid, l ap gon bèl bonis. Ann di, kounye a w gen tout moun nan ekip ou k ap fè kòb konsa. Gade tout moun ap hou, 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 hou. Lè gen yon evènman, tout moun prè pou ale paske yo wè y ap fè kòb. Donk se sa, biznis lan se kisa? Tout moun fè kòb, tout moun kontan epi tout moun gade ap grandi. Oke? Donk se konsa, pa bliye diplike liv sa ki rele O Poder de Delegar la. Se yon liv ki moutre w kòman pou pa mete tout chay sou tèt ou, pou kapab moutre moun yo kòman pou yo kapab fè pou kont yo tou. E sa k fè kanal sa l disponib pou ou, pou kapab fè moun yo vin gade videyo yo. E sa k fè nou disponiblize videyo sou kanal la, paske dèfwa gen moun ki ta bezwen yon enfòmasyon, nou jis voye videyo a ba li pou l kapab gade l. Oke, lè sa, li ekonomize tan, ni pou ou menm, ni pou mwen menm, ni pou lòt moun. Oke, donk se te yon plezi. Non pa m se Bernard Legrand Premier. Pa bliye, toujou pataje videyo avèk plizyè moun pou kapab konn kanal la grandi plis, kite yon like nan videyo an, kite yon kòmantè, di sa w ta renmen nou pote pou ou. N ap pran leson pou n li kòmantè a e pou n kapab pote repons ke ou mande a. Se te yon plezi, a la pwochèn. Tchaw tchaw.